Pwotestan, e pa sèlman fònikasyon ki peche, tande. E pa sèlman lè w poko marye w ap fè ti fònikasyon, ti adiltè, ou konprann? Pran ti fè ti sèks, kole ti devan, lòt ti devan, ou gentan konprann. E pa sèlman sa k peche. Men rayi moun, landjèz zèl dazen, zèl vèt. Ou konprann bagay ki pa regade kwòk lang ou epi w ap foure bouch ou, ou pa abitye, sispann pede pale nan tout sa k pa regade w. Tande, tout sa yo peche. Yo prete w kòb la epi lè y ap rele w ou pa pran telefòn nan, ou fè kòmsi w pa t wè. Ou konprann, yo vin kote w, ou di ou pa la. Tout sa yo peche. Ase anpil fwa n ap pede veye deyò. Oh entèl, entèl, oh mwen entèl avèk pantalon, oh, epi anndan w tou sal. Fò lè w ap fè levanjil la, fò w fè l nan tout entegralite. Paske anpil fwa n ap veye ti kanal kay moun epi anndan nou tout plen ravin k ap desann avèk bagay. Jodi a la fòk nou kite ipokrizi sa a. Ipokrit se peche tou. Lang ou pi long pase grenn sant. Gade!